Sòm 26. Lapriyè yon inosan. Fè m jistis, Senyè, paske m ap viv yon jan ki san repwòch. Mwen mete tout konfyans mwen nan ou. Mwen pa janm lage ou. Fouye m, Senyè. Wè tou sa ki nan kè mwen. Sonde m. Wete tout sa ki nan lide m. Ou fè m wè jan ou renmen mwen. M ap viv yon jan ki dakò ak verite w la. Mwen pa chita ansanm ak moun k ap bay manti. Mwen pa gen anyen pou m wè ak moun ipokrit. Mwen rayi tout moun k ap fè sa ki mal. Mwen pa chita ansanm ak mechan yo. Senyè, m ap leve men m pou m montre w jan m inosan. Mwen pral pwoche bò lotèl ou a pou m fè tout moun tande jan m ap di ou mèsi, pou m rakonte tout bèl bagay ou yo. Senyè, mwen renmen kay kote ou rete a, kay kote pouvwa ou ye a. Pa trete m menm jan ak moun k ap fè sa ki mal. Pa detwi m ansanm ak sanginè yo, ansanm ak moun sa yo k ap fè krim toutan, ki toujou pare pou achte bouch moun. Pou mwen menm, m ap mennen yon lavi ki san repwòch. Delivre m, gen pitye pou mwen. M ap mache byen fèm nan chemen ki pa gen move pa a. M ap fè lwanj Senyè a nan mitan tout pèp la lè yo reyini. Parole de l'Éternel ki gen tout pouvwa. Sòm 26.